Li lè, yo. Ok, chak moun n ap site non la, y ap pran ka yo epi y ap tou ale. E, jeneral. Fabi. Skinny. Prezan. Cassandie. Prezan. Milendi. Prezan. Catherine Flon. Catherine Flon. Neptune. Se ou ki gen bèl non sa a? Wi. Ou konnen ou vrèman enpresyone m. Mèt la ban m kaye a m ale. Ou vrèman bèl wi. Catherine Flon, m vrèman renmen w wi. Mèt la lekòl pa m voye m. Depi lè w vin nan sal la ou konnen kè m vrèman ap bat fò. Mèt la si kè w bat fò pou al lopital. Ah sa pa bezwen lopital apa w tou la kòm enfimyè la w swanye m. Mèt la m ale dòmi nan je m. Oh lè dòmi nan je w e konsa w ye? Ah Catherine Flon ou konnen m renmen w anpil. E si w ta renmen avè m ou konnen ka nou ap vrèman beli avèk bèl nòt. E tout devwa w fè w ap pran 10 pou yo. Pa men lekòl li voye m. Menm si papa w mete w lekòl Catherine Flon. Men w kapab renmen, valè lòt moun ki vin lekòl yo pa renmen. Mèt la m ale, m kaye m. Men dakò m vle w reflechi sou sa m di w la. M ale. Dakò. Dat m ap tann ou devan lekòl la, m panse devan m ap fann epi se dèyè m ou fann cheri. Cheri, m pase devan m pa jwenn ou men m oblije pase dèyè kòkòt. Ah cheri. Bonswa. Bonswa. A pou sa n bat katonn man? Dat nou t ap tann ou, nou pa janm wè w n ale. Catherine Flon. Nosan se Catherine Flon, Catherine Flon se Nosan. M kontan konnen w Nosan. Anchante kanmenm. Ah, yon bèl ti pitit tankou w. E pa sèlman anchante, an machan, an palan. Cheri! Ah, kòkòt, ou pa bezwen pè cheri, e pa anyen. Aww. Catherine se Bonisèt, Bonisèt Catherine. Anchante Catherine. Cheri, sa k pase menm? Apa m pou kont li? Ou konnen papa se yon granmoun ap vin fini, li pa vle renmen. Ah, ki bagay papa sa cheri? Fabi, konbyen fwa m di w lè w ap pale avè m, m pa site non papa? Men cheri, eskize. Bèl timoun tankou w, bèl ti prensès tankou w. Pa di w pa ta renmen akonpanye menm jan avè nou? Ann ale, m pa ka ret la ankò mwen menm, m pa ka rete. Bye bye Catherine.